Aviol se non yon konpayi avyon ki gen randevou pou dat ki ap 30 desanm 2021 an. Gen anpil moun ki deja ap fè pwopagann, gen anpil moun ki gentan gen biyè nan men yo, e gen moun ki te voye mesaj ban mwen, m te menm mande prèv pou yo voye yon biyè ban mwen. E se si gen youn ki te voye yon biyè ban mwen pou m te kapab konfime oubyen pou m te kapab wè èske mesye yo, yo kòmanse vann biyè pou vwayaj sa yo di ki ap fèt le 30 desanm nan. Mwen menm, pandan m ap pale a, m pa ka di wi l ap fèt, m pa ka di non l p ap fèt. Men nou gen kèlke enfòmasyon ke nou menm, nou pral pataje ansanm avèk ou pou n ka montre w èske vrèman li posib oubyen èske l pa posib. Men, jiskaprezan, sa n ap di an, yo konfime li ke vwayaj la ap fèt le 30. Men si w mande n èske l konfime, nou menm, n ap di w nou pa konnen. N ap pran yon ti poz, nou pral ba w plis detay konsènan de vwayaj sa a e ke ki pwograme pou 30 desanm nan. De retour, madam, mesye, d'une façon à ce que pou nou kapab pote plis enfòmasyon pou ou menm konsènan de sijè nou menm nou sot anonse w la, ki se Aviol ki pwograme yon dat ansanm avèk yon gwoup moun pou jou ki ap 30 desanm 2021 an. Men avan nou rive pi lwen nan detay yo, li enpòtan pou n salye chak grenn moun ki ap gade videyo sa nan lè sa menm. Li enpòtan tou pou n salye w ou menm lòske ou fin gade videyo sa ki pral pataje l la. Ou merite yon salitasyon trè espesyal paske sa w ap fè a li trè espesyal nan ede nou pataje enfòmasyon. Paske si w pa t ede n pataje enfòmasyon sa a, se pa de malere ki t ap de men nan tèt ap rele konsènan de blofè magouyè ki sòti pou kase kou yo nan pran lajan nan men yo pou swadizan fè yo vwayaje nan peyi Brezil. Ebyen, gras a ou menm, ou ede yon seri de moun pa pran nan kou magouyè yo, yo menm, yo vle monte chak jou kontre malere yo ki gen anvi pou vwayaje swa nan peyi Chili oubyen nan peyi Brezil. Bon, enfòmasyon an kisa l ye, mèdam, mètmwazèl e mèsye? M swete ke nou met tèt nou an plas pou n tande sa m ap di an. Si n gen bon sans, n a konprann kisa n dwe fè. Aviol se yon konpayi avyon ki baze nan peyi Venezyela. Mesye yo, yo ap fè pwopagann pou ke Aviol li menm li vwayaje de Ayiti pou antre nan peyi Brezil. Kòm nou pa vle demanti mesye yo a 100 pou 100 ke pa gen posiblite pou vwayaj lan fèt, nou menm n ap di w li jan li ye a e ke ou menm ou va analize sitiyasyon an pou wè èske l posib pou yon konpayi sòti nan peyi Venezyela pou l fè vwayaj Brezil Ayiti oubyen Ayiti Brezil dirèk dirèk. Ou ka imajine si avyon ki nan peyi Brezil pa ka vwayaje, pa ka fè vwayaj oubyen pa ka fè vòl Ayiti Brezil dirèk dirèk, kounye a pou yon konpayi ki sòti nan peyi Venezyela ap sòti Ayiti dirèk pou antre Brezil, jan yo di la vòl dirèk. E yo fè konnen ke vwayaj lan oubyen avyon an l ap kite èpòt May Gate a 8 è di swa, l ap rive Manaus ki se yon vil oubyen yon eta nan peyi Brezil a 11 è di swa. E de Manaus, y ap fè mannigèt yo pou kapab fè pasaje yo ale nan vil destinal yo. Sèlman sa m ka di nou, sèlman sa m ka di nou, pa bliye nou nan mwa desanm, mesye yo bezwen kòb pou yo fè madanm yo bèl, mesye yo bezwen kòb pou yo achte bèl ti rad pou pitit yo, pou yo manje bon poul, pou yo manje kabrit. Antoulèka, Ou menm ki bezwen vwayaje, pran swen w, pran tèt ou. Analiz, madam, mesye, konpayi avyon Brezil yo pa ka vwayaje Ayiti. E tandiske, Aviol, ki se yon konpayi venezyelyèn, ap sòti Ayiti pou antre Brezil dirèk, san ke mesye yo pa bay yon ti bout pawòl, ta di l ap fè eskal Venezyela, de Venezyela pou l antre Brezil. Donk, omwen, moun ta konprann ke konpayi an, yo kapab planifye Venezyela, Ayiti, Ayiti, Venezyela, epi Venezyela, Brezil. Plizoumwen, moun ta kapab konprann sa ke mesye yo, yo vle fè pase a. Oubyen, si mesye yo te konn vole, tout bon vre, yo te ka di, avyon an ap sòti Ayiti pou antre Venezyela, epi de Venezyela, y ap fè mwayen pou moun yo pase peyi an peyi pou antre nan peyi Brezil pa rakèt. Men pwoblèm nan, se paske mesye yo di ke avyon an, l ap sòti Ayiti dirèk pou antre nan peyi Brezil. E se si, nan biyè ke y ap vann yo, se sa yo di. Kounye a, èske l pa enpòtan, ou menm ki bezwen vwayaje, ou menm ki gen viza nan men w, ou menm ki gen rezidans nan men w, ou menm ki vle pase pa rakèt, èske l pa enpòtan pou w reflechi jis avan ke ou menm ou antre nan pwosesis sa a? Èske l pa enpòtan ou menm ki anvi vwayaje nan peyi Brezil pou ta poze tèt ou kesyon, kòman pou avyon ki sòti Brezil yo oubyen liy ayeryèn Brezil yo pa ka antre Ayiti pou antre Brezil avèk pasaje, e tandiske yon konpayi ki sòti nan yon lòt peyi kapab sòti Ayiti dirèk pou antre o Brezil? De tout fason, kòm yo toujou di, sa w pa konnen pi gran pase w, alò si nan lwa brezilyèn nan li genyen sa ladan l, yon konpayi ka sòti nan peyi l pou l al pran moun nan yon lòt peyi pou l antre nan peyi Brezil dirèk, donk m pako konnen l. Men, sèl sa m konnen, sèl sa m ka di nou menm, Ayisyen ki bezwen vwayaje yo, Aviol se yon konpayi venezyelyèn ke li ye, nèg yo di ke l ap sòti Ayiti dirèk pou antre Brezil, e se si yo fikse lè vwayaj lan. Yo fikse dat la, yo fikse lè a. Jan m di w lan, dat la se le 30 desanm k ap vini la. E ke yo di l ap kite èpòt la a 8 è di swa pou kapab antre nan peyi Brezil, e se si l ap rive a 11 è di swa. Sa vle di, yon avyon k ap sòti Ayiti pou antre Brezil, sitou Manaus, l ap sèlman fè anviwon 3 zèdtan anlè pou l rive nan eta Manaus la. M swete nou pran san nou, m te di nou pran san nou. M swete nou pran tèt nou, m toujou di nou pran tèt nou, pou n konprann èske mesye sa yo se pa fini yo vle fini avèk nou vre. M swete nou reflechi byen pou nou wè èske vrèman mesye sa yo se pa fini yo bezwen fini ansanm avèk nou. Paske mwen konnen mwen menm, Ayiti, Brezil, li koute anviwon 12 è de tan. Kounye a, pou yon avyon sòti nan èpòt la, pou l rive Manaus nan anviwon 3 zè de tan. Ayisyen, pran san nou, pran tèt nou, avan ke nou menm, nou lonje lajan nou bay yon moun. M renmen nou anpil, m ap swiv sitiyasyon an de prè pou nou, d'une façon à ce que pou m kapab vin enfòme nou plis sou dosye sa. Tchaw tchaw, à la prochaine.